ezite fè sa koulye a menm. Like videyo a, abone a chanèl la, e anplis de sa, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa rate pyès nan nouvèl videyo ke n ap lage yo. Ebyen, let's go! Bon, e m tande gon bòkò nan zòn nan k ap plede detounen moun nan zòn nan, enpeche biznis moun fonksyone, enpeche moun viv byen, enpeche timoun dòmi sou katye a. Bon, mwen menm jodi a m pral wè èske mwen menm m p ap detounen bòkò sa. Bon, mwen menm m pral wè. Bon, bòkò sa jodi a la mwen menm m ap rive sou li. M pral wè mwen menm si ke mwen menm m p ap devye bòkò sa. Jodi a la, m pa wè kote m ale non. Se. Jodi a la, se. E depi m leve fò m fè kòb. Kòman m ka pa sèvi dyab? Kòman m ka pa? Ak gen nan Bondye, ak gen nan levanjil. Ah, e ou k bòkò zòn nan? Mesye, oo. E ou k bòkò zòn nan? Hein? Monchè m bezwen w lontan. Kote w soti? M aprann konnen nan zòn nan, e travay ou se detounen moun nan zòn nan. Detounen moun nan zòn nan. E enpeche moun fonksyone nan zòn nan. Manje pitit moun nan zòn nan. Bon, jodi a m pral wè mwen menm si m p ap detounen w. Bon, m poze w. Kote w soti? Anlè a w soti? Oubyen anba? M pa konnen. Jodi a m pral wè mwen menm si m p ap detounen w. Pral wè? Ou poko tande pale, ou tande pale de mwen paske. M aprann konnen wòl ou sa w fè, se detounen moun nan zòn nan, enpeche moun fè biznis nan zòn nan. Sa k nan mouda? Devye timoun moun nan zòn nan, sa se bib. Labib? Sa se bib mwen k nan men m la. Jodi a mwen menm m pral wè si m p ap devye. An bibou? M pral wè si m p ap devye. Ou pral devye m? Wè, m pral. Ou poko konn moun? M pral wè si m p ap devye. Ou poko konn moun? M pral wè si m p ap devye. Ebyen mwen m pral pale w de moun. Ou genlè wè m, ou pa konnen m. Se wè w wè m, ou pa konnen m. Wè mwen menm frè m. M pa janm jwe a moun. M ap fè w kite frekan, m pa janm jwe a moun. Sa pa konnen, m pa, se pa pou mwen m te ka fè l tounen yon kabrit wi. M te ka fè l tounen yon kabrit, men m pa janm jwe. Misye gentan gate san m wi papa. Jodi a la. Kyèt! Tout kò m ap fè mal mesye. Malfektè a devye m wi mesye. Ooh, malfektè a devye m. Kyèt, malfektè a devye m wi. Tout kò m ap fè m mal la wi. Kyèt! Bon, malfektè a devye m. E m ap monte. Jezi se tout bagay pou mwen, lapè, lajwa, lavi. Se li ki fòs mwen toulèjou. Ah pitit mwen. Wi pitit mwen, ou fon derespektan. Paske m pa t voye w. Ou te ale sou fòs ou, m te vle montre w feblès ou. Wè pitit gason m, ou mèt al atake malfektè a kounya, m ap akonpanye w paske w envite m avè w. Men talè a ou pa t envite m. Se sa k fè m te fè w pran echèk sa a. Ale! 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 Ale pitit gason m. M avè w, m avè w jouskobou. Jodi a avèk pouvwa Bondye ban mwen, m ap devye w. An ou menm ankò? Avèk pouvwa Bondye ban mwen jodi a m ap devye w. Ou menm ankò? Avèk pouvwa. Jodi a e touye m ap touye. Bon, jodi a e touye m ap touye. Avèk pouvwa Bondye ban mwen. Jodi a e touye m ap touye. Touye m ap touye. Avèk pouvwa Bondye ban mwen jodi a e touye m. Jodi a touye m. Pa gen wap. Desann!